Salut la team, si w fè pati de moun ki vle pou cheve w gen fòs, pou l idrate, men an menm tan tou pou li maleyab, vini m montre w yon ti tretman. W ap gen bezwen avwàn. Nou p ap bezwen anpil paske nou konnen jan avwàn gonfle. Nou pral mete l bouyi. N ap ajoute yon ti dlo, epi sa w tande a, n ap kite l bouyi jiskaske li kwit. Li p ap pran anpil tan. Dezyèm engredyan w ap gen bezwen se lalwa. Mwen menm, ti pat lalwa m yo piti, se sa k fè m pran 3 mòso. Men si w jwenn gwo a, yon pat lalwa sifi. Pa bliye lè w koupe lalwa, li gen yon ti dlo jòn ki ap tonbe ladan. Dlo sa li pa dwe ale sou po w. Se pou kite li koule, se pou kite dlo li bay tout ti dlo jòn nan, apre sa pou byen lave l. Donk se sa mwen te fè. Mwen te kite l koule pandan tout nwit lan. Apre sa, mwen byen rense l. M byen byen rense l. Epi apre sa la, nou pral koupe li pou nou kapab kontinye. Kounye a mwen prale mikse tout engredyan m yo, m ajoute avwàn nan, mwen ajoute lalwa, epi mwen pral ajoute 2 kiyè melas. M si sèten nou konnen sa k melas la. Melas. Ok, epi n ap mikse tout ansanm. Vin ba w yon rezilta konsa. Pa bliye si w itilize gwo avwàn nan, ou kapab toujou koule l swa nan yon paswa oubyen nan yon lòt akseswa. Youn nan bagay ki ekstrèmeman enpòtan ke w bezwen konnen. Pou ki rezon tretman sa a se tankou yon bonm li ye, se paske avwàn nan, l ap vin fòtifye cheve w, l ap vin nouri cheve a. Nou genyen lalwa, nou konnen se yon top li ye nan koze idratasyon. L ap vin sele idratasyon cheve a. Epi tou, melas la ki gen kwiv ladan l, melas la l ap vin adousi, l ap bay briyans e li bouste pous cheve tou. Bon mezanmi, kisa ou bezwen ankò? Ou jwenn fòs, ou jwenn idratasyon e ou jwenn pous. Aprè ou fin lave cheve w avèk chanpou a, ou rense l, ou aplike tretman an, ou kite l fè anviwon 20 minit e gade rezilta. Gade rezilta! Mwen si e sèten ke w ap renmen l. Donk pa neglije fè l paske l ap vrèman rete cheve w byen. Mwen di nou a la pwochèn. Mèsi anpil paske nou te gade videyo a. Pa bliye, si ou poko fè pati fanmi an, abòne, like epi pataje. Pataje l avèk yon moun ou konnen nan moman sa a, cheve l frajil, cheve l ap kase, cheve l ap bay pwoblèm. Donk, voye ti videyo sa ba li. Bizou pou nou tout, n ap wè ankò.